Bon mesye, men m pran lari a la, m pa vle m rankontre ak granmoun nan mesye. Hey! M pa kwè Bondye ap fè m rankontre ak mesye sa menm. Manzè pran m tankou yon moun chak vire tounen l ap blo m. Bon. Manzè tou panse kèk bèt mwen ye, m pa konn manje kaka bourik. Travay m travay m fè kòb, manzè pran m tankou yon moun k ap manje kaka bourik. Eben jodi an li pran m kwaze avè l. Swa li ban m yon lage oubyen sa l vle wè a, m fè l wè l. E sa, ay mwen m pa konn nan rans. M pa ka yon gwo angan pou yon fanm ap manje lajan. Yon fanm manje lajan mwen k vle. Men manzè pran m tankou yon mawozo. E m pa yon mawozo. Hey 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 Oh lwa pontan yo M konn apre m konn apre nèg la mwen m fout granmoun lakay mwen M granmoun lakay se Se la m pa respekte pèsòn moun M pa m te di w n ap kwaze Jodi a e de chans li ye pitit Swa w remèt mwen tout sa m te konn voye ba ou yo oubyen w ban m yon kraze. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen. Mwen pa m pa janm wè w. Mwen la. Bon nou pale nan telefòn. Men se pa pale nan telefòn ak mesye. Se yon lè fò nou kwaze tou pa vre? M pa tèlman soti. Men m ba w randevou sou randevou, ou mande m lajan m voye ba ou, men mwen menm lè m ba w randevou, m pa janm ka jwenn prezans ou. Sa k pase? Lè w rele m m jis okipe epi gen pafwa tou m konn soti m pa jwenn moto m epi nou konn peyi a sistèm peyi a twòp. Men lè w bezwen kòb mwen m voye ba ou enben jodi a la se yon gran jou kèlkeswa m panse tout ba tout pwoblèm yo ap rezoud tout aksyon 9 tout la ap akonpli kanmenm wi. Non jodi a non kòman jodi a non paske nou pat gen dizon ke nou t ap rankontre m pat konnen si n t ap rankontre tou se jis yon bagay m pral achte anba la m. Enben se menm lè tou lè m ap voye kòb ba ou m pa janm nan di. M pa janm nan di kilè n ap kwaze paske se annik m pran kòb la m voye ba ou. Ou pa bezwen fè kè kase, yon sèl bagay mwen m di w, jodi a la, tout bagay ap nan plas yo, fò m jwenn yon kraze nan men w jodi a kanmenm paske pou kòb mwen ou ta konn manje a m pa yon kaka bourik. Non pou kraze a yon lòt jou men pou le moman la nou pa t gen nou pa t gen kenn bagay nou ta pral nan rankontre m pa t konn si m t ap rankontre w. Si jis m te konn m t ap rankontre w m t ap prepare m. M pa kache di w, si jan w vle wè l la w ap wè l konsa. Non sa pa ka gen pwoblèm ladan. Anben, si w prale, ann ale. Oubyen si w pa prale tou, di m mwen menm sa m ap fè a pou m fè. Non pou le moman la m p ap ka ale. Paske m pa disponib pou nou te soti. E pou prale wi. Pou prale. Non m pa bezwen fè sa nan pwoblèm, nan fache paske nou te ale. M pa nan pwoblèm, m jis met yon ka devan w. Chak jou m ap voye kòb ba ou. M pa janm wè kit an pent, kit an penti. Men si jodi a m kwaze avè w se lè m ka tire kòb mwen. Fò m konn yon fason pou m tire l kanmenm. Non e pa tire kòb, e pa tankou se yon kòb ou te ban m san konpwomis. Nou gen yon konpwomis, nou alèz, jis ban m yon kòb. Men nan moman ke ou di sa la se jis yon moun ki te vòlè yon kòb pou ou. M pa di w vòlè kòb, men poukisa m te konn ap ba w kòb? Di m byen. Non, nou te jis alèz, ou renmen m, ou ban m yon kòb. Ebyen, e menm jan tou nan renmen gen dwa gen tout bagay ki ka fèt, se ke m renmen w, ebyen jodi a m kwaze avè w, m jis di, fòk mwen jwenn yon kwaze nan men w, se sa m di w. Tande, nan sans sa, pa gen bagay w ap di, jan w ap di a la, se pa w ap fè m, w ap fè m menas, se pa vre? M pa fè w menas. Si w vle m fè w menas, m ka fè w menas. Non, si w di m w ap fè m jan m ka pre, non, e si m di m p ap ba w anyen? Pou w di w p ap ban m anyen? Wi, m ka. Yo pa di w kisa m ye? E mwen menm, w pa konn sa m ye tou? E vre? Enben, pa gen pwoblèm. Bon, mwen m vle wè mwen menm sa m bezwen jodi a, m wè si pou m pa jwenn li. Men non, m pa di w p ap jwenn li non, men pou le moman la m ka di w m pa chwazi ba w. Jodi a m ap jwenn li. Non, jodi a non. Jodi a m ap jwenn li. Enben, w ap fè sa w vle avè m. E si m di m p ap ba w li, sa vle di w ap fè m menas? Oh, yo pa di w kisa m ye? E mwen w pa konn kisa m ye? Mwen se moun pou ki fè vakabon fizye w wi. W ap fè m menas, se pa vre? Sou tèt lajan m nan fè vakabon fizye m nan. W ap fè m menas. Sou tèt lajan m nan. Mesye, ala. Mwen ban gou ti kal kòb men sa. Ah, jodi a pa gen wout pa bra la, pitit. E pa men sa son malfektè li te ye. Ah, jodi a pa gen wout pa bra la. Pa gen wout pa bra. Ou wè la? Mwen se pou m di yon pawòl, mwen m di yon bagay. Mwen chita, mwen vin dwat la. Jodi a la pa gen wout pa bra la menm. Kèlkeswa w te vle, kèlkeswa w pa vle, a di kòm ou te di w ap fè tire m, anben w ap fè tire m la jodi a la. E kounye a m p ap pran oken pawòl nan men w avèk sa. Sa se lig Bondye m. Ou te sa m di w? M p ap pran oken pawòl nan men w e lè m rive pi devan pou w pa fè tire m. Èske w wè se yon bèl bagay yon moun ou renmen ke mete nan pozisyon sa? Ou pa t konnen m te renmen w non lè m t ap voye lajan ba ou a, men ou te renmen lajan, men se lajan ou te renmen, ou pa t renmen m. Ou pa t renmen lajan. Enben jodi a pa gen wout pa bra la cheri, kèlkeswa nenpòt jan sa ye, m ap tire lajan m nan epi m tou pa nan wòl ou ankò. E ou menm tou si w vle deside tou, w a deside. Men si w pa vle deside tou, mwen m tou tire lajan m. Doye la m pa ka nan pèdi tan, ban m tire lajan m. Gade sa k rive Dayou poutèt li t ap manje lajan yon malfektè. Gad sa k rive l, li pa t rann kont si sa te kapab rive l. Konsèy mwen pou nou medam, pran tèt nou, epi fòk nou konnen avèk kiyès nou annafè. San n pa rekonèt yon moun, nou pa dwe ap manje lajan l.